byen renmen di. M fonksyone pa lou avè m non. Kòman m fonksyone? Ah cheri, m fonksyone menm. Pa lou avè m non, m di w sa deja wi. Se sa m pa renmen nan Fra sa, bouch mwen gentan dekale. Rose? Oh, Benzen, kijan w ye? Se ou menm ki nan lari la. Pou ki lè w mete kilòt sou Rose? Non men li fè chalè. Wi. Rad sa ou pa mete a kilòt? Ou kwè labib di nou kò nou se tanp Sentespri li ye Rose. Jan w abiye la li pa bon ditou non. Sa rad sou mwen an genyen? Manman w gwo dam misyonèl kite w soti deyò avèk ti bout jip sa sou ou. Pa di m li wè w non. Men sa rad sou mwen an genyen li pa gen anyen. Li pa bon Rose. Hein? Sa paske l fè cho pou. Men l fè cho m pa ka al mete yon rad manch long sou mwen men longè. Li fè cho sèt men sa pa vle di pou mache san soutyen, san kilòt. Sa pa fè sans Rose. Ou se yon jèn kretyen. Ou pa konnen gen de rad ki pa mete avèk kilòt? Machè, antouka, rad sou Fò m ta pase la pi souvan wi. Sa e la medam yo vin kanpe kounya. Fò m pran ti grenn sa jodi a. Li pa fè sans. Antouka, kòm m pral legliz mwen menm, m pral preche, donk m panse fò m di manman sa, fò m di manman sa, paske jan w ye a. Li al legliz ou non? Se pa bon. Men taksi sa li menm rete tann dat m kanpe la. M fonksyone pa lou avè m non. Kòman m fonksyone? Cheri, m fonksyone menm. Pa lou avè m non, m di w sa deja. Mesye. Oh, kòman sa? Kòman pase m pa konprann sa w di a, ou pa konnen m, m pa konnen w, ou annik parèt sou mwen kòman m fonksyone, kòman pou m fonksyone a? Cheri, m pale avè w deja wi. Mwen menm kòb mwen tou nan pòch mwen la, epi m pa ret lwen la non. Ki afè kòb sa w pale m? M pa pral nan lokal pa w non. Sa k gen menm cheri? Ann fè sa n ap fè a non. Oh, gad jan mesye frekan. Kòman m frekan an? Sa w vle di pa la? E pa ti, e la yo konn kanpe pi wo a, m wè jodi a la e la n vin kanpe, sa k genyen menm? A cheri, pale cho, m pa gen tan m pèdi menm. E lajan m ap depanse epi w ap fè m pale anpil la konsa. Kòman lajan w ap depanse a? Ou rekonèt mwen mesye? M bezwen konnen w. M kanpe m ap tann yon taksi, mesye ap di m kòman m fonksyone, konbyen kòb. Ah, sa k gen menm? Ou pa sou sa m ap tcheke yon lòt wi. Jan misye sou moun. Ti Rose, m konnen w p ap met kilòt cheri. An nèk parèt la m pran djo. M p ap pran anpil tan non. Mesye al fè wout ou tande. Ah, sa w fè la? Misye sou moun. E pa kòb ou te vin fè? Non pa konnen m tande Bondye. Antouka. Ki tris. Premye rad ki sou mwen ki fè mesye a pouse m sou bouzen wi. Kote m kanpe a pi ba. M pap met rad sa sou mwen ankò. Se kote m ye a mezanmi. Oh mesye a gen rezon wi. Antanke jèn fi gen kote w pa sipoze. E rad ki sou mwen ankò l pa bon. M pa gen dwa janm met rad sa ankò. Mezanmi, se pi move kochma m te ka fè nan vi m wi. M tou vyèj mesye ap mande m konbyen kòb m fonksyone.